Yo, ou pa konn Izolan non. Oh, m konn misye, monchè. Kolòn mwen wi menn, kolòn m toujou al bwè a misye ba. Oh, kolòn wi. Wi. Epi yo lò e. Oh, ou konnen monchè, m poste m la avè nou monchè, kolòn mwen ye. Ban m di nou mesye. A vrè mesye, Izolan fè on pitit mesye. Misye t annik sòti ou tande. Ap bède, ap bède, ap bède, wi frè m. Konsa pitit la rele. On pitit tou English? Non monchè, on pitit tou konn pale anglè, wi frè m. Oh! Monchè, wi frè. M pral di nou mesye. M sezi frè m. Mwen Jen Chal fè on pitit frè. Lè pitit la ap sot anndan vant manman l. Sa l di? Sa w konnen l di? Kisa menm? Pèp ayisyen nou pral kriye. Oh! Oh, e vrè mesye. Oh! Ou pa di anyen la menm. M sezi monchè. Sa vle di ou bèl pitit baz. Wi. Sa k pase? Li soti avèk yon daypè natirèl. Oh! Oh! Ou kwè sa vre? Hey! Ou brize kè m. Eh eh. Ou brize kè m. Fò ta di se on kout blòk li fout mwen nan kè m. Nèboule. What?